Zacharia, kòman nou ye? Jodi a nou an 2019 e mwen la pou m swete nou yon bòn ane. Donk, gen de moun, pa egzanp, ki pa renmen lè yo di yo bòn ane, paske yo di wi, sa fè konbyen tan y ap di m bòn ane, men m pa janm wè anyen, anyen pa janm fèt. Bòn ane an pou mwen, li vin yon bagay ki, kòman m te ka di, ki vin yon mo ki vin yon tradisyon kote ke depi ou gen, de tout fason, depi ou te kite yon bagay ki pase, ou vin nan yon nouvote, tout moun espere ke sa pral mache, ou te lekòl, ou kite tèl klas, ou ale nan tèl klas, se yon pa an avan li ye. Donk, tout moun espere ke tout bagay pral mache byen. Apre, gen de moun vrèman, bon, ki un petit peu egzajere, ke imajine w selibatè, moun nan di w konsa ke wi, m espere ane sa, ke w ap marye, ke w ap gen yon pitit. Ou pa ka fè tout bagay an menm tan. Yon ane pa ka sifi. Si w selibatè, letan ke w rankontre moun nan, letan ke w fiyanse, letan ke w marye, letan ke w tonbe ansent, wo, yon ane p ap janm sifi. E yon ane p ap janm sifi tou pou nou reyalize tout rèv nou, pou nou reyalize tout sa nou vle. Donk, une année ne va pas suffire pour à faire tout ce qu'on a à faire. Donk, se vrèman nou pa bezwen pran l mal si yon moun di nou bòn ane, se vrèman yon bagay ki vin tounen yon tradisyon kote ke ou kite yon lòt ane, ou rantre nan yon nouvèl ane. Donk, yo espere ke ou pral gen de bagay pozitif ki pral rive w. Mwen menm, ane sa, mwen gen de bagay m ap swete nou ane sa. Premyèman, m ap swete nou pou nou pa janm bese les bras. Ne jamais baisser les bras, quoi qu'il arrive. Nou pral twouve sou chemen nou des moments de doute, des moments de découragement. Se de bagay ke mwen menm mwen viv tou. Se de bagay ke mwen menm mwen eksperimante. Gen de fwa w ap reyalize seri de bagay, ou frape tèl pòt, tèl pòt pa louvri, ou ale nan tèl pòt, tèl pòt pa louvri, ou kontakte moun, ou bagay, anyen pa janm fèt. Donk, gen de moman ki konn rive ou chita, w ap poze tèt ou kesyon, w ap di, men èske m sou bon chemen an? Èske vrèman, pas lè w di sou bon chemen an, menm si w konnen se la pou, se globalite an, w konnen se sa l ye, rèv lan, w konnen se sa l ye, men w ap mande èske ou pran bon wout lan pou rive kote w vle rive an. Donk, mwen menm, mwen kwè nan rèv mwen, mwen kwè nan pasyon m, e mwen kwè ke m ap reyisi, m ap reyisi viv de yo, paske se vrèman de bagay ki nan trip mwen. Donk, se sa ke mwen espere pou nou ane sa. Mwen vrèman espere pou nou pa bay vag. Mwen vrèman espere pou nou pa kite ankenn bagay vin bare wout nou. Sa ka rive ke jounen jodi an, ou pa byen, paske gen, pou tèl ou tèl rezon, ou pa gen moral, moral ou ba. Donk, ou gen dwa pa vrèman ou santi w byen, donk w ap poze tèt ou 20 000 kesyon, men fò w di nan tèt ou ke demen, si Dye ve, se yon nouvo jou li ye, demen, si Dye ve, kapab meyè, ou ka jwenn yon bagay ki vini, menm si demen, si Dye ve, a ka yon fason de parler tou, ou ka se nan yon semèn, li ka nan yon mwa, li ka nan 3 mwa, men imajine ke w bay vag, epi nan 3 mwa, rèv ou ta pral reyalize. Ou pa wè e travay bouki ou ta pral fè? Han. Donk, vrèman, se sa ke mwen swete pou nou ane sa. En 2019, j'espère vraiment que vous n'allez pas baisser les bras, quoi qu'il arrive. Peu importe les moments de doute, les moments de découragement, peu importe les difficultés que vous pouvez rencontrer sur votre route, ne pas baisser les bras. E dezyèm bagay ke m ap di nou, dezyèm bagay ke m ap swete nou, se ke fòk nou bay tèt nou les moyens pou nou arive. C'est-à-dire que, pa sèlman di ke m p ap bese les bras, men kisa w ap fè? Ou pa pral chita la, en attendant pou rèv ou reyalize. Ou oblije yon aktè de vi ou. Ou oblije ba ou les moyens. Gen de bagay ke w ap fè, ou gen dwa pa ka fè l sèl. Ebyen, kontakte moun. Kontakte moun ou konnen ki nan domèn nan. Kontakte moun ou konnen ki ka ede w. Menm de moun ke w pa konnen, pa mete nan tèt ou, ah, entèl twò bagay ke m pa ka kontakte l. Gen email, gen avèk rezo sosyo, ou ka kontakte moun ou vle. Piga nou pè kontakte moun nou vle. Moun nan gen dwa, nou panse moun nan la, epoutan moun nan gon tèlman imilite lakay li ke moun nan ap reponn nou, ke moun nan kap ede nou. Donk, bay tèt nou les moyens pou nou reyalize rèv nou, pou nou reyalize pwojè nou, pou nou reyalize pasyon nou. Paske tout moun ap di wi, le bonheur, le bonheur, il faut être heureux, men le bonheur se trouve à l'intérieur de chacun de nous. Bonè a se anndan nou li ye. Se des petites choses de la vie o kotidyen ke w ap di, ah, c'est ça aussi, c'est ça aussi le bonheur. Lè ou an pè avèk tèt ou, lè ou konnen ke ou se yon moun ki toujou pozitif, ou se yon moun ki kwè nan tèt ou, ou se yon moun ki kwè nan rèv ou, ou se yon moun ki bay tèt ou les moyens pou arive, c'est aussi ça d'être heureux, c'est aussi ça le bonheur, non? Donk vwala, se pou sa m te vin la jodi an, pou m vin swete nou vrèman yon bòn ane 2019. Vrèman pa bliye tout sa m di nou yo, li trè trè enpòtan pou nou fokis sou tout sa ki pozitif, epi pa bliye bay fanmi nou lanmou, pa bliye di fanmi nou ke nou renmen yo, paske pa gen moun ki etènèl sou tè a. Demen si Dye ve, yo gen dwa la jodi an, demen si Dye ve, yo pa la ankò. Donk bay tout moun yo, pa sèlman fanmi nou, men lòt moun ki otou de nou, ba yo love, ba yo love, paske yo bezwen l, e nou menm tou nou bezwen l. Paske lè nou bay, n ap wè kòman li fè nou du bien. Donk vrèman, mwen swete nou yon trè bòn ane. Mwen swete nou pa bliye pou nou pa bese les bras. Dezyèm bagay, pou nou bay tèt nou les moyens pou nou rive fè sa pou nou vle fè an. M ap di l an fransè, ne pas baisser les bras, quoi qu'il arrive. Et deuxième chose, donnez-vous les moyens pour réaliser vos rêves, vos aspirations, vos passions, et cetera. Donk, vwala, mwen te vin pou m di nou sa. Mwen ale. On dènye bagay ke m ap rajoute, pa bliye ret branche paske dezyèm edisyon konferans de mòd lan ap vini trè byento. Ret branche, n ap jwenn mwen sou rezo sosyo yo, sou Instagram, sou Facebook. Nou gen dwa voye mesaj ban mwen pou enfòmasyon, et cetera. Men rete branche, byento konferans la ap tounen. Bonne année mes amours!